Yo pa peye w anplis. Ou nan djaz, y ap peye w 50 dola. Yo ban m 50 dola, yo ba w 50 dola. Pa gon kesyon de pozisyon nan djaz. Tout moun prèske peye, yo toujou, yo prèske jwenn menm lajan. So, petèt gen nèg ki ka plis renmen pou moun wè yo si yo la. Petèt se la moun te konnen yo, vin fè ke moun, si yo pa la, spotlight yo ale. But pou yo, pou moun rejwenn yo ankò, yo oblije retounen nan menm pozisyon an. Ke yo, e yo ka touye yon moun. Bon, m pa vle pale sou bagay sa paske sa pa vrèman enpòtan pou m pale de li. Epi moun ki konnen m yo tou, ban m fon ti desann mizik la. Pou moun ki konnen m yo, m pa gen yon pwoblèm petèt pou pozisyon. E m se nèg ki fè, ki gentan fè non m deja nan te sa k ap jwe yo la deja. So m pa kwè m gen m pral worry pou yon pozisyon. Gen nèg petèt se pozisyon y ap chèche. Si se yon nèg se pozisyon w ap chèche, ou ka chache pozisyon, sa se ou menm. But m pa vle pale sou li non. Men m pa gen pwoblèm pou pozisyon paske tout djaz ke m jwe ladan, nenpòt kote yo mete m nan, m fè valè m. Nenpòt kote m ye a, m fè valè m. Sa vle di ke m pa pale, m pa vle pale de bagay ki pase, de dis, de dat, de pozisyon, whatever jan l te ka ye a. M pa gen pozisyon. Jan w mete m nan, m pran fòm nan. Petèt se sa anpil nèg ka pa gen lakay yo. Gen nèg ki renmen, gen nèg ki sipèsta yon djaz, men ki pa ka sipèsta de twa djaz. Paske gen yon sèl fòma nan men w. Li difisil anpil, but mwen menm m gen tout fòma yo nèt. Se sa k fè tout kote m ye m alèz, m pa gen yon pwoblèm pozisyon. Lè yon nèg ap pale de pozisyon, gen sa ki di ke m jalou de pozisyon, bon m pa konn pou ki pozisyon m ta, bon menm mwen m gen biznis pa m, m pa jalou pou li. Epi m ta di w m pral jalou pou biznis moun, sa se yon bagay moun fou, moun ki san vizyon monchè. Ou pa jalou, ou pa fè jalouzi pou biznis moun, ou ka fè jalouzi pou biznis pa w. Bon mwen pa m nan m pa fè jalouzi pou li. Tan pou m sale w wi menn. Sa vle di moun k ap pale yo, k ap pale de bay pozisyon, this, that. Se pa pozisyon an ki afè a, se jan w kanpe a, se jan moun wè w la. Se pèsonalite w, se li ki pi enpòtan. Ou konprann? Mwen menm m jere pèsonalite m, tout moun ki konnen m yo konnen ke m gon sèl pèsonalite. M vin jwe nan djaz, m pa bezwen fanatik ap ban m love pandan ke m pa ka manje, non. M vin vann yon sèvis, m fin vann sèvis pou m vire do m ale. M pa bezwen twò zanmi mèt djaz, ap fè mèt djaz plezi, non. M gon jan m jere tèt mwen. But, sa moun k ap pale de pozisyon, sa k ap di jalou. Bon, mezanmi, pou m vini klè nan bagay jalou a, se yon mizik ki toujou site non tout nèg nan djaz la. Gazzman jalou, Marvens jalou, tanbou jalou, gita jalou. Pa gon kesyon, moun ki bezwen fè l parèt pou yon bòz. Se pa janm sa l ye. Afè bagay, si Kendall site non m, Ti Michel jalou, w ap wè l site non tout moun. Li pa, si misye konnen m nan djaz la, whatever jan l te ka ye a, misye still konnen m nan djaz la. But, men m pa kwè yon nèg te ka pran sa kòm yon bagay pèsonèl paske l di l yo ki t ap fè l, se non sèlman, non pa m nan sèlman l site a. Epi sa gen ton pwoblèm, Ti Michel jalou, sa this, sa that, se pa janm sa l ye a. Mezanmi, se sipòte moun ka fè sa ki bon. Mwen menm, m ap jere tèt mwen la. A, m pa okipe w menn. M p ap okipe w. M ap tann ou menn. Yo pa peye w anplis. Ou nan djaz, y ap peye w 50 dola. Yo ban m 50 dola, yo ba w 50 dola. Pa gon kesyon de pozisyon nan djaz. Tout moun prèske peye, yo toujou, yo prèske jwenn menm lajan. So, petèt gen nèg ki ka plis renmen pou moun wè yo si yo la. Petèt se la moun te konnen yo, vin fè ke moun, si yo pa la, spotlight yo ale. But pou moun rejwenn yo ankò, yo oblije retounen nan menm pozisyon an. Ke yo, e yo ka touye yon moun pou pozisyon an. Pa kont mwen menm, li pa deranje m. Konprann? So, sa k esansyèl la, m ap di l ankò, sa k esansyèl la, se pa yon kesyon de jalou. Se yon kesyon de respè. Pa konprann? M panse ke gen bagay m chwazi pa di, m ap kenbe l pèsonèl, gen bagay ke m chwazi pa di, men gen bagay tou tankou lè yon nèg vin devan w, li di ke si w bezwen jwe bosal avè l, l ap jwe bosal avè w. Pa kont, m pa t nan diskisyon ansanm avè w. E sa Kendall di m, m oblije di l. Li di m si m bezwen jwe bosal, l ap jwe bosal avè m. Sa vle di ke li te vini ke pou l te fè yon diskisyon. Kòm mwen menm tou, m pa t mèt djaz, m te twouve ke sa li te pi saj ke tan pou m al nan goumen a yon nèg pou yon pozisyon, m retire kò m, m ale. Konprann? Si m vle goumen, l ap goumen, paske misye pa ka di li pa di, li pa di se mwen di sa nan zòrèy. Si w bezwen jwe bosal, m ap jwe bosal avè w. Poukisa? Pou yon pozisyon. Pa kont, lè l te nan djapòt, li pa t goumen pou pozisyon. Lè l te nan ekip, li pa t goumen pou pozisyon. Poukisa se la kounye a la l bezwen goumen avè m pou pozisyon? So, m di ok, m just, maestro, just take over. Bagay la se konsa li ye, li senp. Se sa nou te bezwen konnen an. Ke nou pa gen pwoblèm pozisyon. Nenpòt kote n ye a, sa n ap fè a, n ap fè l. Sa n ap fè a, n ap fè l. Se mizisyen nou ye, se nou konn jwe, nou pa gen pwoblèm jwe, nou pa gen pwoblèm enpwovize, nou pa gen pwoblèm adapte a nenpòt sa k ap jwe wo la. But si yon nèg gen pwoblèm avè l, sa se it's you, it's not me. Ou ka gen pwoblèm a pozisyon w, ou ka gen pwoblèm a yon djaz ke w renmen, se la w te fè statement ou, se la moun konnen w, m pa gen pwoblèm ansanm avè l. Depi w pa nan djaz sa, ou pa sipèsta. Moun pa konnen w.